21 janvye 2025, se jounal Tout Verite ki antre lakay ou. Non pa m se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. 20 janvye 2024, yon dat ki make pou Donald Trump, 47èm prezidan pou peyi Etazini, apre l te fin pran premye manda l 20 janvye 2017 ki te fini 20 janvye 2021 yo. N ap siyale, se pratikman dènye manda prezidan Trump, puiske daprè manman lwa peyi Etazini, ankenn prezidan pa gen dwa pran plis ke 2 manda. Donald Trump, ki deja gen 78 lane sou tèt li, ap genyen pou l remèt pouvwa sa a ak 81 lane. Daprè sa tout medya ameriken yo rapòte, se pratikman yon rekò, paske se premyè fwa yon prezidan eli ramase tout lajan sa a pou yon seremoni envestiti. Jiska dat 8 janvye, Trump te gentan atenn yon chif ki egal a 170 milyon dola. Menm pandan seremoni an, ekip li te deja fè konnen yo atann ak yon chif ki depase de 200 milyon dola. Google, Amazon, Microsoft ak Meta deklare y ap bay yon don ki evalye ak yon milyon dola, alòske Sam Altman, ki se PDG OpenAI, deja bay 1 milyon. Lajan sa a Trump ramase a, se pou ede nan depans pou seremoni an epi lòt evènman k ap genyen tankou bal prive ak yon defile. N ap raple pou Joe Biden nan lane 2021, li te resevwa sèlman 61,8 milyon dola pou seremoni envestiti l la. Daprè Fox News, dekrè sa yo ap konsène dosye politik ki baze sou sekirite fwontyè, enèji, diminye kesyon lavi chè, elatriye. Depi premye jou li nan tèt peyi a, Donald Trump pral deklare yon ijans fwontalyè nasyonal epi mande lame amerikèn travay ak Depatman Sekirite Enteryè pou sekirize totalman fwontyè sid peyi a. Daprè sa Fox News revele pa deklarasyon l, prezidan eli a ap gen pou l fèmen fwontyè a pou tout etranje ilegal yo. Se tankou yon blòk glase yo voye sou imigran ki Meksik k ap tann yon randevou oubyen ki te deja gen yon randevou yo te pran atravè aplikasyon sa a ki pèmèt etranje yo antre Etazini legalman. Daprè sa plizyè medya rapòte, migran k ap tann Meksik yo deja resevwa yon notifikasyon jounen lendi ki te 20 janvye a ki di yo CBP One nan pa fonksyonèl ankò epi tout randevou deja anile. Yon enfòmasyon avoka imigrasyon Mèt Frandley Denis Julien konfime pou nou. Medya New York Post di se depi midi app la te deja dekonekte nan moman menm prestasyon an t ap fèt la. N ap fè konnen aplikasyon CBP One nan konn pèmèt chak jou jiska 1450 migran planifye randevou epi mande azil Ozetazini. Medya yo rapòte gen anpil migran ki Meksik ki t ap tann randevou yo, gen anpil ladan yo yo deja wè k ap kriye aprè desizyon sila, daprè Luckson Sainvil. Prezidan Donald Trump anonse eliminasyon pwogram parole la kòm youn nan premye aksyon li. Pwogram sa a te pèmèt migran kiben, ayisyen, nikaragweyen ak venezyelyen antre Ozetazini legalman. Administrasyon Trump lan sispann li imedyatman, ansanm ak aplikasyon CBP One nan ki te fè pwosesis sa a parèt pi fasil. Anplis de sa, Donald Trump planifye pou mete fen nan estati pwoteksyon tanporè ki se TPS pou Ayisyen ak lòt migran ki te resevwa pwoteksyon anba politik imigrasyon avan yo. N ap raple desizyon sa yo pral gen anpil enpak sou kominote imigran yo, espesyalman Ayisyen ki deja fè fas ak gwo difikilte ekonomik ak sosyal. Sèlman 24 èdtan aprè Donald Trump fin siyen dekrè sa yo, plizyè eta gentan atake l e kalifye li de desizyon enkonstitisyonèl. Nan dokiman ki te depoze devan lajistis, avoka 18 eta sa yo konteste dekrè a epi akize prezidan an kòm moun k ap chèche elimine yon prensip konstitisyonèl ki byen etabli sa fè lontan. Prezidan an pa gen pouvwa pou re-ekri oubyen anile yon amandman konstitisyonèl, se sa dokiman an presize. 18 eta yo di se sèl Lakou Siprèm ki ka detèmine kòman katòzyèm amandman an ap aplike. Avoka yo fè konnen prezidan yo gen anpil pouvwa, men se pa wa yo ye. Anplis de sa yo, gen plizyè òganizasyon non gouvènmantal ki atake desizyon an e mande pou anpeche aplikasyon dekrè sa, daprè sa ABC News fè konnen. Imigrasyon dominiken kontinye ap ranmase Ayisyen ilegal sou ti bout tè pa yo a. Direksyon Jeneral Imigrasyon an deklare sou pouvwa pa l la, y ap chèche tout Ayisyen ki ilegal epi depòte yo nan peyi a. Pa gen posiblite pou yon Ayisyen viv nan peyi a trankil si yo pa gen yon estati legal. Moun Tigwav pase anba bwa kale yon ansyen polisye ki rele Jerry Leconte ki te wete lavi yon jounalis. Komisè Eliot, alepòk te komisè Tigwav, te mete manda dèyè l, li te antre nan mawon. Moun Tigwav mete lapat sou li, yo voye l deja al jwenn bawon. Pou kwè li la, misye sa absan. Vwala, se pwen sa yo ak divès lòt nou te rive pote pou ou nan jounal Tout Verite. Pa debranche radyo a, rete konekte pou swit pwogramasyon yo. Non pa m se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun.